Pitit, nou p ap gentan pou nou pale non pitit, ou konnen isi pitit chaje vòlè, yo gentan wè nou ap mache la pitit, ou wè yo vin rale telefòn nan nan zòrèy mwen pitit. Donk m pral kay yon ti zanmi m la, nou pral kale yon ti pwa, talè konsa n ap pale tande. Ok pitit, m a rele w talè pitit. Ok, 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 salye moun yo pou mwen. Ok madanm. Istwa Tòg JB ak Queen Diva. Ah, ou pran timoun e lè maten sa file monchè. Bon, ka jwe? Ah, pa bon ki fon men. On fle m pral on fon la. Gen la, gen la, gen la. Koze. Gen, men. Koze, pa zonzo la. Pa fè fon non. N ap ka zonzo la, men. M ap leve misye la. Ou konnen chak ak viyay, se kout senti mwen piti. Ah, oh, byen jwe. Doudou, Ekip mwen dèyè, ekip mwen dèyè. Bozo, bozo. Gen ka pa pa zo sa ou menm. Ya, men, nòmal. Bonswa, bonswa. Bonswa. Jwèt mwen, Bonswa. Eh, silvouplè, m te bezwen wè Jo. Kiyès? Jo. Kiyès ki Jo a? Mwen gen si Jo a mwen, m pa moun bòk la non. Majori, Majori. Ah, Majori. Egzakteman. Ok, ti fanm ou nò la? Egzakteman, se misye. Oh, ok, ok. Ok. Majori. Ah, mwen ba misye kout blan pito. Majori. Menm wè mesye ap mande pou ou deyò a la. Ah, antre non Queen nan. Dekale sou. Ok, mesye. M ap jere misye. Misye. Wi. Kout blan. Sa la, wi, sa la. Toilette ma femme. Kout blan m ap bay misye. Dege, dege kout blan. Yo, Frantz, jan m wè misye antre la, misye gade JB nan yon stil je ne sais pas la, ta sanble misye gon ti je. Yo, sa misye di la? Sa w vle di la? Ah, mwen, nèg la ka renmen w, men bon jan m wè misye ap gade w la tèt yo, ban m di w, yo, ban m di w, wè blòdè m ye, frè m ye, m pa ta renmen nan pwoblèm avè w, frè. Ou konnen mwen m pa tolere shit sa, pa fè m sa. Ah, mwen, bon, si nèg la, bon, m wè misye gade w, sa, sanble misye renmen w, men. Yo, yo. Chita non Queen nan. Madanm, ala klere papa. Ay pitit, fè sa pitit, gras Bondye, ou gen gwo sa de pitit. Ay, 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 bon, fò rele sou kò a. Ay, se sa li ye, pitit. An palan de sa, pitit. E men zin vin kale la, ban m nouvèl yo, kòman mesye a ye? Ah, ou konnen peyi sa pa ofri moun nan, e pa gen travay. N ap goumen avèk li. An palan de sa, pale m de senatè ale non, pitit. Kòman w ap bouje a nèg sa? Senatè sa, pa pale m de nèg sa, pitit. Sa l fè w la ankò? Pitit. Pa gen blofè tankou nèg sa non pitit. Sa w di m la? Pou mizè m pase avèk Alec kote l bezwen li jwenn mwen wi. Pitit, ou ale pwomèt mwen depi tan dat la ban m 150 mil dola. Si mwen ale se pa de m ap pale avè w la la wi. Sa w di m la? Pitit, e sa k dwòl la, tout lasent jounen y ap fè dil nan palman. Ah, ou konnen moun sa yo, ou konnen kòman moun sa yo Epi mwen menm li pran m la kòm yon ti sina pou l beze Ou konnen sa ou pa di sina. Li ka ri tout sa. M konnen w bon pou sa ke w ap. E mwen menm sa. M konnen sa manman. Li tou byen di w pitit mwen bagay sa m pa gen chans m pa gen chans a lanmou pitit. Ou pa gen chans a lanmou, sa k fè sa? Pitit, ou pa mande m koze, bon m te gentan avèk ou, ou ka wè mwen konnen Doktè Willy, yon ti gason sa kèk tan bò la. Ah, m konnen, m konnen. Ayayay, ou gen gou wi. Ou konnen pitit. Ou gen gou manman. Se lè m di w sa, m te kòmanse avèk li byen pwòp, men pitit, nèg sa pa gen tan pou mwen tout lasent jounen. Ah, m konnen ou menm ou renmen tout afè w maten, midi, swa. Epi m pa di nou kite non, men m fon ti poze sou li. Ok, ok. Epi m mal pran chans mwen kounye a, pitit. Ou pastè m ye. Oh, madanm, ou tout kote kounye a? Ah, pitit, mwen menm. Pitit, jan ou wè m la, mwen menm nan, m pa sou pran pou m ye. Eh, madanm. Men pitit, pwoblèm ki genyen, pastè a, pitit, li pa kanpe sou anyen. Kòman l pa kanpe sou anyen? Esplike m nan. Kounye a l al pran w la, sa pa menm fè 2 minit. Ah, jan m konnen w renmen afè w. Pa di m sa, pitit. Jan m konnen w ka pran madanm. Wi, pitit. Hey! Epi tete vini vin fè madigra sou mwen, vin jwe bòdyo la fè m. Li krache nan bòbòt ou l ale. Vin fè tete, pitit. Ah. Wi, lè mwen, e sa k pi dwòl la, ou ta di l pa gen sa l ta gen. Li lach ankò, wi. Kòman lach la? Esplike m nan ki sans pou l lach la. Ou pa wè m koze pitit ban m ba ou. Ban m madanm touye m. Avoye pitit la sot anba. Hey! Pandan n ap moute a m wè de vakabon ap parèt sou nou avèk gwo zam nan men yo. Sibi! Pitit! Sa k rete pou bouda m koupe klou a l pa ret anyen. Sa w di m la Queen? Pitit! Epi menm moman y ap avanse sou nou, m wè li menm rete, li kenbe bib nan men l. Oy! Oy! Lèsentespri! Ki bagay sa? Lèsent, mande m kote. Ah, madanm. Ah, ou gen rezon. Lè m di w sa pitit, m fouti kanpe sou li pitit. E kounye a sa w fè? Se m rete konsa pandan m ap pale avè w la la m ap vin la pitit. Hey! M antre anndan la m wè yon ti bagay devan la. E vre, nan lakou a la? Wi, men sa k mare tèt li a. Zanmi mesye yo wi. Oh, pitit, m gentan damou, m pa ba w manti, pitit. Queen nan kounya, oh, nan bad boy ou ye? Oh, pitit, men wi. Wi, pitit, se mwen. Hey! Sa w di m la? Wi. Moun sa yo, e nan peze kou frape nan mi wi. Sa di pale mwen sa isi la mwen sa mwen menm. Sa di m la fin la. Wi isi. Ate mwen menm pa menm. Mwen menm la frape nan mi an. Banm afèm cheri m ba afè w banm afèm tou frape tou fèm. Nan tan di sa a JB ou panse si misye ta ba w 1000 dola ameriken ou pa t ap lage yon vye kraze nan men misye? Yo kisa w ap fè m la? Ou pa t ap lage yon vye kraze nan men misye? W ap fè blag ou pa fè tout blag avè m frè. Blag nèg la ap bay monchè. Yo pa fè tout blag sa. Depi se bagay blag zepòl kase bagay kalalou frè, m pa ladan yo frè, pa fè m shit sa pa. Ann serye monchè JB, oh e pa kaka w kaka ladan l. Yo, frè m ta fout ou kout bagay sa yo. Atansyon wawa. Ala koze mesye, mwen menm bon si misye te gade m, m t ap jere misye. Ah sa ou menm mwen, ou pa ka vin mete m nan ba ou. Non, misye pa renmen mwen menm. Yo pa fè m shit sa papa. Ah monchè, ou ka jere ti sa mwen. Yo, jwe non, ou pase? Hey! Ebyen Queen nan al tante chans ou non madanm. M ap revè sou videyo a la, m pa konn sa k pral tonbe. Aprè m ap di w sa k tonbe. Ebyen ok madanm, m ap tann zen. Ann ale non madanm. Bon aje menn wi misye kraze 2 devan menn. Se pa ou konn misye son jwè chans misye. Depale misye. Sak pase misye la kiyès ki cheri a? Ou pa konn kout foud? Ou pa konnen kisa? Ou pa konn kout foud cheri. Alèz chak jou lapli tonbe loray gwonde kout foud ap tonbe alèz mwen. Ooh cheri se pa de kout foud sa mwen vle pale cheri. Men! Fò santi mwen mwen premye fwa m wè la cheri. Kaka voye. Yo sak pase misye la? Kaka voye. Kòman yo kòman? JB resi jwenn grenn pal la. Yo men se kòman nèg sa yo fè sou moun konsa yo deplase la frè. Cheri ou pa konprann mwen ou pa Yo deplase la deplase la. Deplase la frè deplase la. Deplase wap deplase. Deplase la frè deplase la. Deplase la frè. Deplase la. Mwen masakre pou lanmou. Mwen pral ouvè tèt ou a kout bout fout yo. Yo deplase la. Mwen fout bay vag a lanmou non monchè. Oh shit! Talk JB. Ot gen la. Mwen m konn tout moun ki tolere m yo. Dayè yo pwouve l deja. Yo abone ansanm avèk channel mwen. Lè yo fin gade yon video m yo like, yo kòmante l epi yo pataje l. Ou wè sa m di w? Afè pa moun ap vin di a m tolere tòg la, m tolere tòg la, m tolere tòg la. Epi w pa fè yonn nan sa yo. E fake. Ou wè sa m di w? E pawòl anlè. Ou wè sa m di w? Lè m ap gade nou tou wi, m pase tchwè sou nou la.